bagay. Yo, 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 yo. Bon, frè, mwen, men, ou pa konn ba fanm men, pou kanpe la, nan la, la. Fanm ou nan men. Mesye, sa, mesye, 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 fache, monchè. Mesye, fache, monchè. Misye pran fanm an men. Ou konn pale fanm men, misye, ti grimèl anba, men. Wi, ti grimèl anba. Wi, men. Oh, pou mwen gade misye, e lakay mwen ye, wi, men. Oh, kenbe, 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 kenbe. E kaka, mesye. Yo, brother, men, eskize m, men. La fòt pa fè, men. Eskize w pou kisa? An, pandan, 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 non, monchè, pa fè m bagay sa. Ou wè, lè w pa konn yon moun, pa janm fè sa. Non, papa, kanpe, papa. Kanpe, patnè m. Lè w pa konn yon moun, zanmi, pa janm fè sa. Ou wè, m pral ba w sa kòm yon leson. M pral, non, zanmi, m pral ba w sa, m pral montre w sa kòm yon leson. Ou p ap janm fè, ou p ap janm fè sa.